Chè m pa t regrèt m vini. Epi apre sa tou, bèl sipriz ke m pral ba nou an se atè a lakou a, jan ke Jocelyn fè l la. Paske m p ap fè nou jistis si m montre nou pandan m anlè a. Se pandan m desann anba pou m ap montre nou lakou a, pou m montre nou egzakteman kisa ke nou òganize nan lakou a. Konprann? Sa se Epi gen lòt sipriz ki gen pou vini toujou. M pako kapab di tout sipriz yo. E ke se ofiyamezi ke bagay yo ap fèt epi m ap devwale yo. So, pou ki rezon ke m ap pale konsa avè nou? M pale avè nou pou m montre nou ke avèk tout pwoblèm ke lemonn ap konfwonte kounye a la, sitou avèk gè ki genyen an Oksidan, konprann? W ap tande bonm ap lage adwat agoch, epi moun ki vwayaje stranded nan zòn Dubai, tout bagay sa yo. So, se yon pwoblèm. Wow! Guys, pandan m ap pale avè nou an, ban m ban nou yon ti preview nan jaden an de chou yo. Gade chou yo menm. Wow! M pran feeling nan chou yo, wi. Gade. Gade chou yo. Gade chou yo. Papay yo gentan leve, papay yo gentan gwo nèg tou, wi. Papay yo leve. Pye bannann yo leve. Talè la lan yon lòt. Tout sa, guys, se yon espas de 3 mwa ki fèt la. 3 mwa, 4 mwa, wi. Konprann? Gade, e sa m pral leve la. E pa e sa m pral jwi la. Se yon espas de 3 mwa, 4 mwa k ap fèt la. Se pa anyen, se 3 mwa, 4 mwa. Yeah. So, avèk gè k ap fèt lan monn oksidantal la, e ke gen yon uncertainty atravè lemonn. Epi makèt la ap crash sou nou. Anpil moun ap pèdi djòb yo. Moun yo pa konn egzakteman ki kote pou yo kanpe, pou yo fè bagay yo. So, pandan m ye la, kote m ye la, Ayiti la, kote m ye la, an Ayiti, m pa di ke nou pa gen pwoblèm non, nou chaje pwoblèm. Men, pwoblèm nou yo, nou kapab limite anpil lan stress k ap tonbe sou nou pandan n an Ayiti yo, si ke nou gen mantalite pou nou fè network. Konprann? E networking nan se yon bagay ke m ap toujou preche nan mitan nou, pou m fè nou konnen ke pou w ka survive monn kounye a la, e pa menm jan a lontan. Monn kounye a se yon monn ki mande pou n met tèt nou ansanm, pou nou network. Ok? W ap gade menm gwo peyi Ozetazini, lontan, ki te ka fè gè avèk nenpòt peyi san pwoblèm. Bon, men kounye a la, avèk lòt peyi a ke l pral fè gè a la, l ap mande èd. E lontan nou te konnen se te yon grann pwisans, son bagay ki genyen, men zam ke nèg yo genyen an, yo pa reyèlman aplike avèk estrateji batay kounye a. Kounye a, se yon kesyon de drone. Konprann? Imajine w gen drone k ap koute w 10 000, 20 000 dola, epi lè w lanse l la pou l al kraze yon kote, epi moun ki gen misil anti bagay yo, balistik yo, lè l voye misil la, se yon misil 1 milyon dola l ap voye pou l al kraze yon drone 10 000, 20 000 dola. So, fè m konprann ke si ke moun ki gen misil 1 milyon dola k ap voye dèyè drone 10 000 dola, si moun sa ka gen yon gè konsa. Non, ou p ap ka gen, ou p ap ka survive. Paske ap rive yon lè, ou p ap gen misil ankò pou voye, paske anpil kòb ap depanse. Epi, pandansetan, peyi k ap voye misil la, k ap voye drone lakay ou a, li menm nan, pa de tan ou gentan lan 1 bilyon, li menm nan apèn si l ap rive lan 1 milyon. Ou wè diferans lan? So, se yon gè ekonomik k ap fèt la. Li pa menm yon gè fizik, non. Paske menm lè w lage bonm, w ap kraze, se enfrastrikti w ap kraze. Men se yon gè ekonomik k ap fèt la. Epi nou wonder ke si ke peyi nou an, kote nou ye Ozetazini an, si n ka survive gè sa, a rive yon lè w ap wè ke prezidan nou pral oblije mande yon cessez-le-feu, li pral oblije mande negosyasyon. Paske nèg yo p ap ka kenbe konsa. Paske estrateji yo chanje. E se sa ke m vle fè nou konprann nan sosyete a. Bagay ke nou te konn fè lan 5 an de sela, 10 an, 15 an de sa, li pa aplike kounye a. Afè ke yon nèg ou rete Ozetazini, ou gen yon ti change, epi ou voye yon moun nan fanmi w achte tè pou ou, panse ou pral bati kay, non. Mwen ankouraje nou, guys, se mete tèt nou ansanm. Ou pa ka di m w ap viv la, ou pa ka jwenn 2, 3 moun, 4 moun, 5 moun ke w ka fè konfyans ke nou mete kòb nou ansanm pou nou fè yon bagay. Pran men menm a Jocelyn kòm egzanp. Nou pa frè de blood, but nou frè de kolèj, paske nou kòmanse kolèj ansanm. Konprann? E di depi an 89, m konn patnè a. Nou kòmanse kolèj ansanm. Ok? So, nou milite. Kounye a, nou toulède vin gradye la. Konprann? Epi nou mete tèt nou ansanm. pou nou vin fè bagay yo. So, se sa l ye. So, sa vle di ke se yon blòdè mwen, sa vle di ke, bon, sa vle di ke se menm jan avèk blòdè Desanm. Menm jan avèk, kankou se te Claude, se te Harold. Sa vle di menm jan konsa m gade Jocelyn. Li di se frè m li ye. Konprann? Bon, m pa di se zanmi ankò, se frè. Depi m ap pale, m di w frè m nan. E lè m di w frè m nan, m mean li. Konprann? Pafwa pou yon nèg fò, se pa just li dwe soti nan vant manman w. But pou palmarès nou, pou tribilasyon nou, pou tout tan ke nou fè ansanm, nou pase, man. Bon, misye vin frè m vre, man. E di se bon frè a. Misye apresye m, li renmen m menm jan ke m apresye l, menm jan ke m renmen l lan. Konprann? So, sa vle di ke pa gen anyen ke m p ap fè pou piti sa a, menm jan ke m ta fè l pou Claude, pou Harold, pou Nico. E di se frè m ke misye ye nòmalman. So, m jwenn yon moun ke m mete tèt mwen ansanm. M pa gen okenn pwoblèm. M gen dwa la, patnè a di m, piti, voye tan kòb la, m pa bezwen mande sa k ap fèt. Paske m konnen ke l ap nan enterè m. Nenpòt sa ke l fè a, si nan enterè m. Se menm jan tou. Si m lòt bò a la, m di piti, voye tan bagay, pa gen pale anpil. Paske nou gon vizyon. Matter of fact, pandan m vini yè a, n chita n pale, m di pitit, bagay yo pral chanje wi. Se chak semèn, anvan semèn nan kòmanse, nou dwe chita pou nou fè ajanda nou, pou nou gade egzakteman ki kote nou prale. Konprann? Epi nou fè budget nou pou nou konnen sa k prale. Epi nou gon sèl pawòl. Nou gon sèl ajanda. Si yon moun vin kote m, li di m, a, sa m reponn li an, menm si li te vin kote w, e menm bagay la w ap reponn li tou. San ke w pa menm bezwen rele m pou w di mwen l tou. Konprann? E m deja di tout moun, pa vin di m anyen de Jocelyn, paske nenpòt sa w di m de Jocelyn, m ap di Jocelyn, a, entèl vin di m tèl bagay, tèl bagay, paske m pa pral fè jijman, paske se blòdè m li ye. Benefits of the doubt la, se li ke m bay li anvan. E poutèt rezon sa a, nou kreye tout safety net sa yo pou nou evite tout bagay. Epi gon bagay ke m ap di tou pandan m ap pale a, maintenance. Maintenance, kou m genyen nan bagay yo, m di jij yo, se chak semèn tou, pou lakou lakay nou, kay nou ka kenbe min, se chak semèn, menm nan lakou a, pou nèg yo vini pou yo netwaye. M pa bezwen konnen. Chak semèn, yon jou nèg yo vini, make sure netwaye, siye, tout bagay, pase bagay. Kankou m vini la, m wè jan nèg yo kenbe lakou a pwòp. Konprann? W ap gade Daniel ki anba la k ap travay. E misye ap siye tab yo, siye chèz. Nou gen pou n al achte plis chèz toujou, plis tab pou n met nan lakou a, pou lè moun yo vini, pou yo kapab jwenn ti kote pou yo kapab manje, bagay sa yo. So, m gen pou m pale de sa. So, maten an, se pa de sa m ap pale, se bain de soleil ke m ap pran e ke m just ap ban nou recap. Se yon recap ke m ap ban nou. Konprann, m pa vle varye twòp. Paske se bain de soleil ke m ap pran anlè a la, pou m ban nou recap de sa k ap fèt yo la. Yeah. So, sa vle di ke n mete tèt nou ansanm. So, nan mete tèt nou ansanm nan, n ap reyalize grann choz. Demen m genyen pou m ale bò lanmè a, m pral mache, m pral mete kamera mwen pandan m ap mache epi pou m fè monològ avè nou. Konprann? M pral fè yon konvèsasyon ak Jocelyn, misye ap gen microphone sou li, m ap gen microphone sou mwen, epi m ap mete kamera mwen k ap filme nou pandan n ap mache, epi mwen ak Ti Jo n ap fè yon bèl konvèsasyon. So, demen se yon videyo konsa ke m ap fè, n ap trè apresye videyo sa a, paske mwen ak Jocelyn nou gen pou n al pale de Nou gen pou n al pale de fason ke nou òganize nou, kolabore nou, epi plis enfòmasyon ke n ap poze. Konprann? M poko ap fè yo live. Konprann? Paske mwen choute yo la pou m load. Paske mwen vini avèk bagay la. So, si ke demen, pandan ke mwen nan lanmè a, m ap tann lè ke mwen voye yon sòt de relè Starlink, mwen òdè li, lè l vini, lè m mete li pou lè m nan lanmè a pou n kapab jwenn bon sinyal epi m voye l live. Paske mwen genyen mobile Starlink mwen an, wi. M gen pou m itilize li, but m pral itilize li lè mwen close rive nan bal la. Ke pou mwen load li, epi pou m itilize l, paske m pa vle mete l kounye a la, epi pou m ap itilize l, epi pou m gentan pase 50 gig. Paske m pa pral peye 165 dola pou unlimited la. E si m pase 50 gig la, guys, oh, m kwè nèg yo monte l, wi, m kwè nèg yo monte l 100 gig. Yeah, nèg yo 100 gig yo monte l. So, demen tou, m gen dwa fè yon live tou, ou pa janm konnen. So, m gen dwa fè l anvan. Paske m gen enpresyon, lè m fè live la, live lan TikTok mwen yo, moun yo toujou vle monte pou yo pale pandan live la fèt. E TikTok menm nan vle lè w ap fè live la fò gen engagement. Men menm te toujou vle fè live mwen yo kòmsi m fè yon monològ anvan, pale, esplike sa k ap fèt. Epi apre, mwen ouvè chanèl la, epi moun gen dwa monte epi nou pale. Men isi m poko konnen kòman TikTok la ye, pa chak fwa ke m monte, epi tout fanatik mwen gentan monte, yo si tèlman eager pou yo pale avè mwen, se yo monte, sa vle di ke live la vin tounen yon bagay. So, men menm se yon live ke m vle fè wè ke m pale, m fin esplike sa k ap fèt la la, m fin bay motivasyon m yo. Epi then, m ouvè pòt la, pran solèy.